Kòman w te santi lekòl la jodi a? A, m pa t konprann kou mèt la t ap fè jodi a. Men se pa sa, kouz. Mwen wè w te plis sou grenn olye w te fokis sou kou mèt la t ap fè a. Se lajan tonton m ap depanse pou ou. Pa ba l anvi pou l wè kote l ap depanse lajan m nan. Papa m ki te vle depanse, m pa t menm te sou lekòl la menm. Pa di sa, Tika. Se sèl sa l ka ba w kòb la. Sitou w ap viv nan yon mond eklere deja. Kit gason se fanm konnen se sèl chèche. A, radòt. M ap jwenn gason renmen m tou dayè m bèl fanm. A wi, bèl fanm sa, m konnen depi yo fin manje yo lage w. Antouka Neila twòp pale anpil, m ale. Ok, orevwa. Kèt, m fòkò pè. Depi m maten m chita, m ap rale yon vye tabak alèz domèn. E si m fè m pa pran byen vye tabak sa gen pou l touye m. M fè yon pase la kounye a. Pase, m kwè lè manman m ak papa m te mouri. Mwen menm avèk Magdala nou kanpe nou fè antèman li. Yon lè m wè l gen tristè pase m. Fò m konnen pou ki rezon. Pase m gen petèt. M gen ti ka, pase fò m mete l lekòl, fò m ba l bwè, fò m ba l manje. E kounye a m fin granmoun. M se yon vye granmoun kounye a. Anben kounye a sa m gen pou m fè la? M ap desann kote Magdala anba pou m al konnen kòman tout tè yo fè lanmè. E fò l ban m tè pa mwen, pase kounye a m fin granmoun. Ebyen, kounye a sa m ap fè, m ap fè yon deplase, m pral pa vye bèt mwen yo, epi m pral kote. Pase kounye a m fin granmoun, pa bon menm. Woy, woy, anmwe, oh. Rele woy, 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 woy. Rele woy, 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 woy. Woy, woy, woy. Ey! Woy. Woy, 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 woy. Oh, oh, Lali bèl bebe, kòman ou ye? Vini, vini, fò ti pale. Mwen gon bòn nouvèl pou mwen, kounya di m. Wi, bon nouvèl, bon nouvèl. Sa di m nan pitit. Dat ou sou katye a, m ap koze avè w pa renmen m avè m. Kounya Chago jan m wè w tou chèch la, w brize fòm tou? On bèl ti mango kon w byen mi konsa. Bon, men, anvan m ta di w pawòl la, fò w ta renmen avè m anvan. Kòman w renmen avè w la Flaco? M pa konprann. Enben fò w ta fè ti bo mwen tou. Ti bo la youn tou? Wi, fò w ta fè ti bo mwen. Ok Flaco, ak kondisyon, m ap bo fè yon vo kò pa di m pawòl la. M ap di w, m ap di w li monchè, m ap di w li monchè, fè ti bo mwen. Pitit, Daphnée gon nèg la. Tout fanmi m yo lòt bò. Sa w di m nan Flaco? Jan w wè a. Ou wè e serye w ap di m nan? Bon, m di w pa serye. Ou konnen mwen, m branche tout kote mwen, m branche tout kote. M pa fin pran pawòl ou paske ou pa pale sa k vrè. Bon, m di w ba ou di m pa pale sa k vrè. Serye wi Flaco? Jan w wè a. Mwen, antèn mwen gade depase satelit wi, jan w wè m nan la. Sa w di m la? M vizite tout kanton an nèt wi. Flaco, pou kay ti wa dwe nan min nou. Non monchè, jwè a e Daphnée sou pati tou. Sa w di m la pitit? Jan w wè m ap di w la. Tèt chaje. Kounya li pa plis frekan. Wi, fò w ta renmen avè m de ka fò w pati tou. Konprann ou pitit ah! Ou konprann mwen? Fò w ta renmen avè m monchè. Flaco gade m byen pou wè m sanble w. Oh, ou bèl vre, oh, ou sanble m vre monchè, ou sanble m. Antouka pitit m ale, mèsi pou nouvèl la. Enben ok. Bonswa manman. Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen bon. Ok. Ou te byen pase jounen an lekòl la? Wi. Ok, ebyen ale ti rad sou ou. Mezanmi, apa depi lè manman m ak papa m fin mouri, Claude annik fin ede m tere manman m ak papa m, m pa janm wè Claude sou latè, m pa janm tande. Genlè sanble Claude al Biden, franchman. Oh, sè, Kòman w ye frè? Kòman w ye bèl sè m nan? Oh oh. Ou la bèl sè m nan? Depi talè a sou non mwen ye la. Mezanmi, m konsa m chita lakay la dèyè pen m douvan je m chita. Franchman, m di gade bay zen. M avèk yon vye tabak Men chèz, men chèz frè. Ok sè, mèsi anpil. Mwen pa wè kèlke jou. Wi, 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 sa k pase menm, ki van k voye w isi la? Monchè sè, se ti pwoblèm mwen genyen ki rive m nan. Pase, Bondye fò m pase kote w ye. Ebyen pale non frè. Ebyen sè, men sa m te gen pou m di w, pase m sonje lè manman pa m te mouri, se mwen ankò ki te kanpe devan antèman yo. Wi, m konn sa. E jounen jodi a, byen sè mwen m chita, chak jou m leve m chita, m pa janm gen anyen m ap regle. Pase m bezwen lajan lè m voye je mwen. M gade mwen tout vye tè manman m yo, tout se lanmò yo ye jounen jodi a m pa jwenn kot m travay ni pou m fè anyen paske m avèk yon vye pitit nan men mwen m pa konn kisa pou m fè. Anben frè, pale non, di m sa w gen pou di m nan. Ebyen, kisa m gen pou m di w sè? Separasyon yo pou n fè, paske mwen pi fò tè yo lanmò yo ye. Ebyen mwen menm frè sa w di m nan pa nan pa sot nan mwen menm. Dayè se papa m ak manman m ki te separe byen yo depi avan yo te mouri, yo te ban m pa m, yo te ba w pa w. Non sè. Pa rezon pou ta di m separasyon Ou te ban m chèz lakay ou a jounen jodi a m leve. Pase sè m konnen tout tè yo se lanmò yo ye, pase pase je w pou wè m pa gen anyen m ap fè m fin granmoun. Men jounen jodi a, si manman m te mouri a papa m li kite ti kal tè pou nou. M kwè sè, m kwè ti pa m nan piti, ou ta pataje li ou voye ti kal sou li ankò. Dayè frè, m pa t fè separasyon. Se manman m ak papa m ki te fè separasyon. Dayè sa ke yo te ba ou a, w ap ret avè l. Sa ke yo te ban mwen an, m ap ret avè l. A sa vle di se konsa w wè l sè? Wi, m gen lòt separasyon ke m pral refè ankò la. Ebyen sè, m pa gen pwoblèm avè w. Pase mwen se moun nan bisyon w ye. Pase si w pa t nan bisyon, ou ta separe l. Mwen, li pa ankenn. Ou renmen tòt. Li pa ankenn anbisyon, frè. Paske se manman m ak papa m ki te fè separasyon an depi avan ke yo te mouri. Ebyen, sè, nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Oke, m pa gen danje, ou mèt manje tout pou kont ou. Pase, menm avèk yo vyen petèt fè 50 mwen pou m okipe. Alò, jounen jodi a, ou wè ki mizè m ap pase. Ou yo lekòl, fò m ba yo manje, fò m ba yo bwè, jounen jodi a, ou di m ke ou p ap ban mwen. Ebyen, nou pa gen pwoblèm, sè. Oke, sa pa prete konsa. Enben, oke. Mesye wo, ki bagay Claude vin pale ansanm avè m nan? Claude wè se manman m ak papa m ki te fè separasyon depi avan ke l te mouri. Kounye a Claude vin sou dosye tè avè m pou m refè separasyon. Olye ke pou m ta refè separasyon sa a, atè m ta woule ansanm ak Claude. M pral kay Nayou. M pa menm konn si m ap jwenn li, paske l pa chita devan pòt. Antouka. E konnen l pa konn kiyès moun yo rele Magdala. M ap pare tann li. Si l la. Hey, èske sa Flakou sot di m nan bagay reyalite li? M pa kwè non. M poko janm kwè se yon bagay ki serye li. Paske m konnen Flakou pa pale bagay verite. M poko janm ka kwè se yon bagay serye. Serye li. Antouka m kite sa. Oh, Marie pitit, kijan w ye cheri? Anfòm bebe, men chèz pitit mwen. Bon, m ap rive m la pitit. Kòm gen lontan m pa wè w ma chérie. Ok doudou. Hey, Naïli pitit, sa k regle menm limena? Ah ou konnen, m poze m ap fè efò, e ou menm sa w bay, sa w regle menm? Ah ou konnen cheri a, m la m poze, kòm ou te di talè a, efò k ap fèt kòkòt. Sa w di m la pitit? Wi cheri. Di m non bebe, ou toujou ret selibatè an? Pou m byen di w ma chérie, mwen toujou selibatè. M ka fè yon kou ak yon nèg, men m poko jwenn nèg pa m nan. Ah ok chérie. An palan de sa, fò w kite mòd vi sa yo wi. Dakò ma chérie. Ebyen ok kòkòt, ban m di w. Ou pa wè Antara avèk Kati? Ah pouse, pa pale m de moun sa yo. Paske moun sa yo twò stipid pou mwen. Ou wè pou m byen di w, menm branch trip mwen pa fanmi m, alevwa pou ti po devan m. M pa bezwen di w. E kwa e kouzin ou yo ye? Kouzin mwen? Moun sa yo twò stipid pou mwen. Kòm m tande yo gen dyaspora, yo pral pi stipid. Pou sa m te vin kote w la wi. Sa w di m nan? Wi cheri. Tande Christie, tan m sot deyò a. a. M ap rantre, m ta flakon. E di m sa, li pa kontan fè ti bo mwen, m bo li, epi li te ka di m pawòl la. Kounye a, etan m chita la konsa, m ap kalkile bagay la, kounye a ou vin parèt tou piti. Epi sa l di w la se sa wi cheri. Sa w di m la piti? Wi, jan w tande a, sa l di w la se sa. Mwen sa pral plis fre, kòman èske yo vin dyaspora? Lè yo te konn nan lari, yo pa konn sa lye men pase, w a di m pa yon moun pou yo non pitit. Antouka cheri e kouzin w yo ye. Y ap vin di w sa kanmenm, swiv pou w wè. E sa m te pase vin di w la, ou mèt rete gade pou w wè. Kouzin mwen Christie. Wi. Moun sa pa konn di pawòl yo non pitit. E vre, ebyen ret swiv pou w wè si yo p ap vin di w. Antouka m ap gade pou m wè. Ebyen ok cheri. Ebyen sa m te pase vin di w la, m p ap rete non kòkòt la, wè. Dakò ma chérie. Dyaspora, sa p ap pase konsa. Fò m kraze sa. E pa sa Flòkòt t ap di m nan. Yon bagay serye. Dyaspora tou, sa p ap pase konsa. E pou m kraze sa, mwen menm Nayli di sa, e pou m kraze l. Sa p ap pase konsa. Koute mwen ak Claude. Nou kraze de senti, e senti m pa bon, e chanje m ap chanje. M pa gen kouraj, m pa gen senti. Kabrit yo, yo manke manje. Lage yo la nan zo savann nan la, m pa konnen. Kòm mwen pa fè moun. Bon, m fin mare byen kabrit yo la. Kounye a sa m ta fè la? M pral pase je m nan vye jaden yo la, pou m al gade kòman vye jaden m yo ye. Vye jaden m yo la, m pa konn sa Bondye va ban mwen. Bèzè, bèzè, pou mwen di nou vye jaden konsa, se pa jodi a m ap rete ak vye zo senti mwen, senti m deja pa bon. Alò jounen jodi a la, pou m rete m fè yon ti travay, yo fin fè bèt manje l. Ban m al pase je m byen pou mwen. Ase kounye a m granmoun. Awa yo fè bèt manje vye jaden an nèt. Bon, se la m ta jwenn yon ti mayi m kale m bay pètèt la. Alò, gade yon fò. Gade vye jaden yo, gade. Sa e pèmèt de respektan. Pou m redi, m ap redi travay de mwatye pou mwen. Sa se wòwòle ke m fè. Alò, jounen jodi a la, se moun, se te nan travay pa mwen, kounye a tout t ap pou mwen, men kounye a la, vye jaden m lan tè moun m ap mache travay. Alò, pèmèt de respektan, Nat, Magdala fè yon pèmèt avèk mwen. Pèmèt sa li fè avè m nan, m ap achte l nan men l. Lè m di w m ap achte l la, m ap achte l, se konnen l poko konn kilès yo rele m. Mwen menm m frajil, yo rele m danjere. Kounye a sa m gen pou m fè la, m ap pase moun te m gon vye chabon bò a la, m pral gade l la, epi m gade Magdala travay avè m. Ki mirak baryè louvri a menm la? Fò m antre pou m wè si l la. Antara? Wi? Ki bò e la? Menm la, pitit, pase dèyè a non. Ki bò dèyè sa? Dèyè a. Pa fè m pase nan yon rat bòl konsa, m ap wè sa. Men pitit la, m te konn voye. Fanm chyen pou m al pran chèz pou ou, pitit. Mwen byen bèl, sa k pase menm? Kilè ou pral pati? Kòman ou ye cheri? M anfòm wi Katie, e ou menm? A m la, m poze m, sa k pase menm? Pa di m mennaj la sou kè w la, e mwen e flè k ap voye sèlman. W ap pa di mennaj la sou kè m, ou konnen nèg mwen pa fè m fè jalou, li konprann mwen e m konprann li, e tou nòmal. M konprann. E m p ap ba w manti tou Katie. E mwen ki pou leve tèt fanmi m ak nèg sa m jwenn nan la. M pap ba w manti cheri, ni mwen menm tou wi kouz. Paske m ap pran tèt mwen, m ap pran san m pou Bondye ka fè m jwenn yon nèg ki pou ede m demen. Paske tout rèv mwen se pou m mete manman m chita nan yon bèl kay pou l ka layite kò l. E sa l ye wi Kati, paske deyò a pa gen anyen serye deyò a pa gen anyen serye. M ap gade yon pe bèl ti medam deyò a demen ki te ka prepare avni yo. Se yo menm m wè ki sou twotwa chak swa k ap mennen yon vi bòdèl. E mwen menm m pa ta renmen pou m rive nan nivo sa yo cheri. Bon Kati, si w gen ide sa nan tèt ou, sa w konnen w ap fè? Se bak ou pou w mennen wi. Mennen bak ou byen, e sa pou w fè wi. M konprann sa w di m nan, men m ap pran tèt mwen pou m ka reyalize rèv mwen vle a. Ebyen ok cheri, jan w di l la se konsa. Se konsa bagay yo ye. Tèt chaje. An pasan, m pa mande kot matant mwen. Kote li? Li pa la? An bon, ou konnen granmoun nan kouche anndan. Ou mechant anpil. Ou ta di matant mwen la m te ka salye li pitit. Bon Kati, m gen enpresyon dòmi l ap dòmi anndan, l pa menm konnen si w la menm. Ou te sipoze di m sa, m ta salye l. Ou konn kijan matant mwen moun ki sadik li ye. Si l konnen m vin la m pa menm chache wè l, nou te ka pale. Ah, m p ap ka fè anyen pou w la. E pati m pral pati la, paske m pral kot kouzin mwen, n ale deyò. Ebyen ann ale non, n ap tou soti. Wi, n ale tou soti anndan. W ap ede m pran? Wi. Gade, kote Claude ye jodi a fò m jwenn li, paske bagay sa pa k parèt konsa.